Bonjou, bonswa, tout fanatik Tube Kreyòl yo. Mwen pwofite moman sa pou mwen salye nou, sa depan nan lè ke n ap gade videyo a. E m ap pwofite remèsye chak moun ki abòne avèk chanèl la. Ou menm ki poko fè sa, klike sou subscribe anba videyo a ki an wouj la, oubyen s'abonner. Apre sa, klike sou ti klòch la, de fason ke lè m lage yon lòt videyo pou YouTube kapab di nou ke Tube Kreyòl fèk lage yon videyo. Sa ke m pote pou nou jodi a, se kòman yo kapab pirate kont Facebook nou. Mwen ap fè videyo sa, se pa pou m montre nou kòman pou n al itilize l pou nou pirate kont Facebook pa moun, pou nou al fè mechanste avè l. Men se pou m ka montre nou ke pou nou pridan avèk kont Facebook nou. Kisa ke m ap gen pou m fè? M ap monte sou Google. M ale sou Google. Lè m rive sou Google, mwen ale nan barre de recherche la, m ap ekri Zshadow. Mete espas Zshadow. Pa m nan tou monte. Men ni, men la, epi m klike sou li. Lè l ouvri paj la ban mwen, mwen klike sou zshadow.us, premye lyen an. Ok, lè m rive la, m ap mete nom d'utilisateur. Yo mande m nom d'utilisateur la. Kisa m pral mete? M ap mete non, fò w enskri sou sit la. Si w pa enskri, w p ap ka fè l, ok? Pou w enskri, w ap jis vini, ou klike la sou s'inscrire ici, epi ou antre enfòmasyon, lè paj la ouvri, ou antre enfòmasyon epi pou enskri. Mwen menm la, sa ke m pral fè, m pral mete nom d'utilisateur mwen avèk modpas mwen. Lè m fin mete yo, apre sa m ap jis klike sou s'identifier, ok? Ok, nou kapab wè m fin mete nom d'utilisateur mwen avèk modpas la. Kounye a m jis klike sou s'identifier. Ok, kounye a la paj la li ouvri ban mwen. Ok, paj la li ouvri ban mwen la. Kounye a sa ki enpòtan la, gen plizyè bagay ke nou kapab pirate avèk kont sa. Ok, avèk sit sa, gen plizyè bagay ke nou kapab pirate, ok. Sa ke m pral montre nou jodi a, sa ki enterese mwen, se Facebook. Men ni, se sa. Se Facebook, men la. Se sa, ok. Kisa n ap fè? M ap jis vini la sou fransè. Mwen klike sou fransè. Oh, sa se yon paj piblisite, ok. Eskize. Ok, lè m klike sou fransè, men ni. Mwen fè l pou nou ka wè l. Mwen klike sou fransè. Ok, li ouvri lyen an ban mwen. Epi m ap jis klike sou ti sa ki sou kote l la la. Pou lyen an kapab kopye, ok. Mwen kopye lyen an. Ok, lyen, depi ou klike sou li la, lyen an li kopye, ok. Kounye a, kisa m pral fè, kisa moun nan pral fè li menm? Moun nan, li kapab itilize swa WhatsApp, oubyen li kapab itilize SMS tou, mesaj SMS yo pou li kapab kopye, pou li kapab voye lyen an ba ou. Kisa l ap fè? L ap jis vini epi li kopye lyen an. Sa te deja la, m ap efase l. Li kopye lyen an. Epi l voye l ba ou. Lè l voye lyen an ba ou, l ap ba w, l ap di w yon bagay ki pou enterese w pou w klike sou li. Ok, lyen an ap parèt an ble. L ap di w yon bagay ki pou enterese w pou w klike sou li. Kòm se Facebook l ap pirate, li gen dwa jis di w konsa, gen yon moun ki t ap eseye pirate kont Facebook ou a. Pou w kapab rete konekte sou Facebook, klike sou lyen sa a pou w kapab antre enfòmasyon yo ankò, pou w kapab tou, pou w pa pèdi kont lan. Ou menm ki pa vle pèdi kont lan, kisa ke ou pral fè? W ap jis ale, ou kouri klike sou lyen an pou w kapab antre enfòmasyon yo. Ok, moun nan pa egzanp, li voye mesaj la ba ou pa WhatsApp. Ok, ou menm ou wè lyen an la parèt, kisa ou fè? Epi ou klike sou lyen an. Ok. Talè l ap ouvri, ou wè sa l bay la? Pandan ke ou klike sou lyen an, men kisa l ba ou. Li ba w kote pou konekte sou Facebook. Depi ou rive la, ou mete enfòmasyon yo, ou mete adrès email ou, oubyen telefòn ou, oubyen modpas ou, ou klike sou koneksyon, ou cho. Moun nan gentan pran kont lan. Kisa ke ou, pa egzanp, m ta mete yon adrès email, mwen kisa m ta mete la, m ta mete, pa egzanp, m ta mete tube, epi m ta mete a commercial gmail, pa egzanp. .com. Sa se email, sa se yon egzanp ke m ap fè, pou m ka montre nou. Epi apre m ta mete modpas la, 1, 2, 3, 4, 5. Modpas, ok. Epi m klike sou koneksyon. Lè m klike sou koneksyon, li p ap ba w Facebook vre, paske se pa yon bon sit li ye, se yon sit pirataj ke li ye. Ok, se yon sit pirataj ke li ye, li ba w la. Lè w rive la, kisa w pral fè? Ou pa konprann anyen la. Rapidman, w ap jis fèmen paj la, ou pa konprann anyen. W ap retounen, w ap fèmen paj la, ebyen la kont ou an li gentan pirate. Li gentan pirate, m pral montre nou, ok. Kont lan gentan pirate. Moun, ou fè, pa egzanp, ou fèmen paj la, moun nan li menm nan kisa l pral fè? Li gentan konnen ke li voye bagay la ba ou, li voye lyen an ba ou, tanzantan l pral vizite kont li te fè sou Zshadow la, kounye a li retounen sou kont lan, ok, li retounen sou kont lan. Kounye a lè l rive la, wè la yo ba l nombre de victimes. Wè nan nombre de victimes nan la, nombre de victimes, yo ba l 1. nombre de victimes egal 1. Li wè 1 an. Kounye a pou l kapab, sa vle di se ou menm wi ki viktim nan la. Se ou menm kont ou an gentan pirate la wi. Kounye a l wè l gen yon viktim ki se 1. Kisa l pral fè pou l ka wè modpas ou avèk tout email ou pou l ka pran kont Facebook la? Li ale la sou mes victimes anlè a la. Men la, sou mes victimes. Epi li klike sou mes victimes. Pandan li klike sou mes victimes, ok, w ap wè la. W ap wè la, ok, l ap ba w click here to continue, ok. Epi li klike sou li. Pandan li klike sou li la, l ap jwenn tout enfòmasyon ke yo te antre sou Facebook yo. Tout enfòmasyon ke yo te antre sou Facebook yo, men ni. Yo ba w sit web la, site ke l pirate a, ki se Facebook. La yo ba w non itilizatè la. Non avèk email ou mete pou w antre sou Facebook la, lè w bezwen antre sou Facebook, ki se tube@gmail.com. Se li menm, nou, se li menm mwen te mete, ok? Epi men modpas la, mot de passe 1 2 3 4 5. Depi w wè li gentan gen 1 2 3, non itilizatè avèk modpas la la, ou cho, li gentan pran kont Facebook nou. Ebyen m te fè videyo sa, se jis ke pou m kapab montre nou, pou nou pridan, pou nou pridan. Kèlkeswa lyen yo voye ban nou, depi yo di nou klike sou tèl bagay, pa klike. Depi nou fè l, gen moun yo pirate kont Gmail avèk sa tou. Ok, yo pirate kont Gmail, kont email ou, yo pirate l avèk menm sit sa tou. Men mwen pa t fè l, se pou jodi a, bi a se te pou Facebook. Se Facebook mwen te vle montre nou jodi a, ok. Pridan mezanmi, pridan pou nou pa kite malè sa yo rive nou. Depi yo voye yon bagay ban nou, pa klike sou li. Depi yo di nou klike sou tèl lyen, pa klike. Menm si se te yon zanmi nou ki te voye l ban nou, afè nan pataje mesaj sou WhatsApp, pa fè sa. Pa fè sa pou mwen tanpri, tanpri. Apre sa pou m pa tande moun ap plenyen sou Facebook yo pirate kont li. Mwen te jwenn posibilite sa pou mwen te montre nou l. Nou konnen nou la, nou se fanatik mwen, mwen pa ka kite ke malè rive nou. Depi m jwenn bagay la rapid, m ap fè yon videyo epi mwen pote l pou nou, pou m montre nou kijan ke pou nou kapab pwoteje kont nou. Ebyen, se la videyo a kanpe pou jodi a. Se la videyo a li menm li kanpe. Ebyen, pa bliye klike sou s'abonner oubyen subscribe ki anba videyo a pandan w ap gade la pou w kapab jwenn lòt videyo. Sonje m te di nou ap gen bagay sou chèn YouTube sa, ap gen bagay. Pwofite, ok? Pwofite fè sa. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Kontinye abòne avèk chanèl la. Se la videyo a kanpe, n ap wè nan yon lòt videyo ankò ki p ap twò long.